la, m bezwen yon fanm k ap vini la pou m wè kiyès k ap kanpe anvan. Kaka kaka w la. Mwen menm lè m ap sandal, m foure bagay sa yo, ou pa jèn jan. Konprann? Ou pa jèn jan. Mwen se yon sèl bagay, m pa pale pou tèt mwen. Sèl sa, n ap wè kiyès ki pi jèn jan. Kaka kaka, mwen menm lè m Mwen pa gen janm ye menm pa bon men ou pa ka banm pwoblèm nan katye a la. Menm lè m a sandal m fre nèg. Prale frè, kite mwen. Ban m ranje ti bouch mwen, ban m ale. Ban m ranje ti bouch mwen la. M di w mwen ka prale frè. Bon m pi jèn jan fason, kite m ale monchè. Mwen ka prale. Ban m ale pito, ban m ale. Ah. Kote la frè? Kite m ale pito. Bon m pi jèn jan monchè. Tonton monchè. Beza. Ok. Wi, mwen ka pral pale, mwen ka blage, blage fanm nan. E bèl ti pitit m pale. Kòman e sa? An palan de sa, nou gen papye? M gen papye papa, misye pa gen papye. Mwen m gen papye tou. Misye pa gen papye. M gen papye. Kòman w fè di m pa gen papye a? Mwen m gen papye tou. M gen papye papa, kote w jwenn papye sa? M gen papye tou wi. Ou pa menm gen papye menm ou bezwen fanm nan Sendomeng. An m panse nou pat gen papye, lè imigrasyon dèyè ap ranmase nou. Men fout kaka chanèl la!